Mwen pran non misye, men dam nan k ap deplase, nou wè li. L ap deplase, dam sa a. Ou wè, l ap deplase la a. Dam sa a, li akouche. Vwala, men ni, l ap deplase la a. E mari a kenbe bebe a. Donk, men ni. E bebe sa a, otomatikman, li se yon Ameriken? Wi, bebe a otomatikman, bebe a se yon Ameriken. Vwala, l akouche anba pon. Donk, tranche pran l anba pon an. M ap gad si m te ka fè yon ti pale avèk mari a oubyen dam nan. M ap gad si m ka fè yon ti rele li. Èske l ka vin jwenn mwen? Je ne sais pas. Donk, m pa konn sa l al chèche kòm enfòmasyon. M gen enpresyon yo gen dwa pa kite l deplase. Yo gen dwa pa kite l deplase. Nou ka wè li. E tout kò l bouche. La, nou ka wè li. Donk, m te vle moutre n sitiyasyon sa a, men bebe a, m te vle moutre n sitiyasyon sa a, men ak papa li. Bon, pou n konnen egzakteman. A di, moun yo pa kite peyi a paske yo bezwen fè chèlbè. Yo kite l ak timoun yo, yo rantre vin la. E Guy Wewe, Guy Wewe, sitiyasyon an vrèman difisil. Yon lòt bagay ki enpòtan pou nou esplike, wi, se ke moun sa yo ki rive la a, se de sove dè zo, wi, paske gen papa, gen manman k asiste pitit yo, dlo a al avè yo, yo pa ka rekipere timoun sa a, timoun sa yo mouri. E gen mari ki asiste madanm yo, dlo a al avè madanm nan, mari a pa ka fè anyen pou li. Vwala. Moun sa k rive la yo se de ewo nasyonal, paske yo pran desizyon, yo fè yon sakrifis. Pandan genyen se antre depadaman kote yo sòti, se 7, 8, 10, 11 peyi yo travèse, lannwit kon lajounen, dòmi nan raje, bèt ka manje yo, falèz, elatriye, grangou, famin, swaf, kwaze avèk yo. Sa ke nou menm Ayisyen, sa vle di ke Guy Wewe, Ayiti ka sove. Ayiti ka sove e l ap sove, paske si w wè nan dimansyon sa a, pou moun nan fè sakrifis sa a, pou l rive la a Etazini jodi a la a, pou l genyen dokiman legal li, pou l fonksyone, pou l fè sa gen pou l fè pou tèt pa l avèk fanmiy li, ou pa bezwen mande. Dam nan al bwose bouch li. E se sa m wè l ap fè la a. Men ni la, l ap bwose bouch li, l ap fè twalèt li. E se men ni. Vwala. Nou ka wè li la, l ap fè twalèt li. Se dam sa a ki fè timoun nan, ki te gen doulè anba pon an. Donk, m ap al pran enfòmasyon dam sa a pou nou. M pral make sure m pran nimewo telefòn ni, mwen mete anba live sa. M pa konn si m ap jwenn nimewo telefòn ni, men m pral make sure m pran nimewo telefòn ni, m mete l anba live la pou nou aprè. Men Guy. Na regade li. Guy, gon bagay ki enpòtan la a. Wè, na regade li. Men bebe a, montre nou l ankò. Donk sa se papa bebe a. Donk misye. Men Guy, gon bagay la. Madanm misye ki akouche la. Gon imaj la a, nou pa ka pase sou li konsa. Dam nan nan liy lan nòmalman, pa vre? Wi. Se ke kò l voye yon sinyal ba li. Wi. Ke l pa pwòp. Wi. Ke bouch la bezwen bwose. Wi. E wè l al bwose. Wi. Èske ou wè sa? Wi. Wi. Donk sa se kote yo ka itilize, gen twalèt la, gen dlo la, yo ka jwenn yon premye bagay. Bon. Donk sa se bis la ki kanpe k ap tann moun sa yo ki prale. E bon, gen enfòmasyon pou nou pral bay sou plizyè kan. Donk moun yo ap, anpil enfòmasyon ap update la, anpil enfòmasyon ap update paske genyen, m te ka di, de chanjman k ap fèt, n ap vin avèk chanjman yo. Gon kan nan, gon sant nan Houston, jan m te bay li talè a nan premye live m te fè talè a. Si w bezwen ale, ou ka al ladan li. Maten an gen bis k al ladan l, yè te gen bis k al ladan li. E m pa konnen, aparaman genlè sant sa genlè satire. Y ap pran lòt sant ke m poko gen adrès li. Ke m pral tcheke adrès la pou nou. Oubyen si gen lòt place, m ap al tcheke lòt place yo pou nou. Donk, men pa gen anpil moun la k ka bay enfòmasyon vreman. Sinon, yon dam mwen wè la ki vle bay enfòmasyon, men l yon ti jan, yon ti jan m te ka di enpilsiv. Se sa, se sa, se sa, se sa. Yon ti jan enpilsiv, men se li menm mwen wè k ap ede la, ki ap fè pon ant nou menm e rès yo la, men l yon ti jan enpilsiv. Nou pral gade kòman nou ka ede e nou ka jwenn dè enfòmasyon nan men l. Donk sa se moun yo ki kanpe la. Mwen wè kèk etranje la tou. Men m di nou, pa sèlman ayisyen. Mwen wè kèk etranje. Gen venezuelyen la. Venezuelyen moun sa yo ye? Gen brezilyen, venezuelyen. Donk, avan yè te gen kiben tou. Wè, men fò m di w ke se plis ayisyen ke mwen te wè. Ayisyen nèt. Nan, kèk etranje mwen wè nan lin nan la a, ke m ap montre moun yo la a, nou ka wè. Kèlke etranje. Donk, mwen m fè yon ti avanse la pou m ta montre nou. Yo regwoupe yo ansanm la a. Vwala. Men yo, kèlke etranje ki la. Donk, sa se moun k ap tann. La, m panse nou sou katriyèm ou senkyèm lin ki fèt nan espas sa a pandan jounen an. Vwala, medam e mesye, nou toujou la sou plas. N ap raple ke yè swa nou te ede yon ansanm de moun ke bis sa yo pa t gentan ale avèk yo. E se nou menm ki te ede moun sa yo yè swa. E nan èd ou te voye ban nou an, nou fè tikè pou moun sa yo, nou mete yo nan bis, nou voye yo San Antonio. Moun sa yo ta sipoze ap prepare yo la pou y al pran avyon. Men malerezman, se pa Ayisyen ki mennen yo. Se pa Ayisyen ki mennen yo, se menm òganizasyon sa ki lwe machin nan ankò. Menm òganizasyon bis sa a. Yo di m fò m fè moun sa yo soti la. Si m pa fè yo sòti la, m oblije fè yo fè yon bis vin pran yo. Yo di m yo ban m 2 minit pou m reflechi si m ap pran bis yo pwopoze m nan. Yo pwopoze m yon bis, yo te fè m peye 50 dola pou chak moun, te gen 11 moun. Ebyen ok, w ap pale verite. Paske yè swa mwen menm pèsonèlman, mwen soti nan sou fwontyè la nan Del Rio, e lè m pral m ap pase pou m al nan otèl la, m al pase pou m pran lajan. Epi lè m rantre nan ponp gazolin nan, m jwenn prè de 40 moun ki te la, men tout an koup, kote ke yo pa konn si pou yo monte, si pou yo desann. E se lè sa a m parèt, mwen planifye pou yo, m t al eseye book pou yo nan Greyhound. Greyhound di ke yo menm se demen maten a 10 zè y ap konn ki pri e choz la, yo pa ka deside paske gen rezèvasyon ki fèt online la, yo pa konnen, yo pa ka pran desizyon an. Yo te di m se antre 60, 70 e ka plis. E maten an la, li desann a 27 dola. Ok, paske m achte biye maten an la. Sa, fò m di w, se pa bis sa, m te pran se yon van. Donk van nan pran mwens moun. Se yon van tou ke m pran. E dam sa ki ede m nan, li rele Valérie. Valérie, kote ke nou asire nou moun sa yo, gen nan yo ki pa t gen kòb, nou konplete lajan pou yo. E nou ba yo dlo, nou ba yo manje. E moun sa yo, y ale San Antonio. E yo pare pou pran vòl, m kwè sa a 2 zè, gen anpil nan yo k ap gen vòl pou y ale nan destinasyon. Bon bagay m pral di la ki trè enpòtan, petèt ou ka pataje l avè m. Mwen konseye, sa men sa m panse, piske gon sant ofisyèl, bon pa ofisyèl men ki bokou plis koni nan Houston kote yo resevwa moun, gen de sant bis sa yo al depoze moun. Si gen de moun k ap pote èd dè òganizasyon entènasyonal, y ap pase an fonksyon de sant yo konnen yo. Piske nou konnen gen fanm ansent, nou konnen isi se peyi y ap fè, yo prevwa ke nan 3 pwochen mwa yo gen fanm k ap akouche. Pafè. E isi lopital se asirans. Asirans. Donk, sa ka rive gen de konpayi ki vle pote èd a moun sa yo ki la pou sa. Si w pa pase nan sant lan, ou gen dwa pa ka benefisye de d'éventuelles aides dans les prochains mois. Pafè. Se sa k fè m ta konseye tout fanm ansent yo pase nan sant yo, yo gen plis chans pou mwen menm rankontre de ONG, de òganizasyon ki gen de sibvansyon nan men yo pou ede migran an difikilte, paske dans les 3 prochains mois, les 4 prochains mois, ap gen anpil bebe ki fèt, e bebe sa yo, peyi a konnen ke moun yo pa ka akouche lakay yo, se lopital pou y ale, e se asirans. Donk, si w pase nan sant lan, ou gen chans rankontre òganizasyon ki li menm ka pran non w. Pou si w gen pwoblèm, ou ka rele yo e yo peye frè yo pou ou, piske yo konnen y ap genyen pou yo ranbouse yo, piske w se yon migran. Mwen pale konsa an fonksyon de jan m panse peyi isi fonksyone. Men an reyalite, m pa konnen si w gen yon bagay ou ka ajoute sou sa. Ok. Kisa l ye? Se zafè ke m navige nan sistèm nan trè byen e se sa ke m toujou ap fè kòm La Voix des Sans Voix, kòm Fondation Théova Milfort pour le Développement, ede moun ki an difikilte. Mentnan, pwosesis la kisa l ye? Une fois ke fi a li gen tranche, li pral lopital, otomatikman avèk dokiman ke yo genyen an, y ap tonbe anba Medicaid. Akouche kanmenm. Se pa Ayiti, lopital jeneral, kote ke ou pa gen lajan, yo mete w akote. Y ap akouche kanmenm. Sa vle di ke yo sipoze rete tèt frèt, ou akouche, ou ansent, ou gen tranche, ou rele 911. Sa vle di m depi w te gentan antre la, ou gentan gen yon sètèn kouvèti. Depi w antre la, tout moun nèt ke yo voye ale yo, tout moun sa yo, yo gen kouvèti, e pwochèn fwa ou pral tande, y ap genyen sa yo rele food stamp. Food stamp lan, se yon kat ke yo mete yon lajan sou li, yo ka achte manje, fè makèt, pou yo fè manje, pou yo manje. Answit, yo pral gen Medicaid. Medicaid la pou yo al wè doktè, ok, e menm wè espesyalis. Dèfwa l pran tan pou yo wè espesyalis, men yo kapab gen aksè avèk espesyalis la kanmenm. Kounye a, lè timoun nan fin fèt, kounye a la, yo gen yon bagay yo rele WIC ajoute avèk food stamp lan ki pral ba timoun sa a, manman sa a pou timoun sa a, WIC la, sa l bay, e tout sòt de bagay yon bebe ka bezwen, e alimantasyon yon bebe ka bezwen, nèspa, pou l fonksyone, pou l kapab epanouyi kòm timoun, pou l grandi. Ann salye Jean Robert Philippe ki la avè nou non, de la Voix de l'Amérique. Jean Robert, Jean Robert se ap fè yon gwo travay kolosal la. E se li menm ki ban m tout enfòmasyon yo yè pou m rive nan kan an la. Men Jean Robert, m gen lenpresyon w ta prale ou tounen. Monchè, m ta prale. E genlè se M ap plonje. Jean Robert de la Voix de l'Amérique ki la. Se Jean Robert Philippe, m kontan wè nou. Se yon plezi pou m rankontre w. Bon, monchè. Nan kesyon medya, e vrèman enteresan. Monchè, efektivman, m ta prale maten an, m sou wout m ale paske vwayaj la se yon vwayaj 3 jou l te ye. M vin fè tout kouvèti. Bon, fò m di w ke se nou ki break story, jan yo rele sa, se nou ki lage nouvèl la nan lari. Nouvèl sa la, kay sa la. Se nou ki lage l. Wi, se vre, se vre. Paske pa gen moun ki te konnen l, yo panse y ap voye tout moun tounen, epi yon moun rele m, li ban m yon ti nouvèl, li di m gon kote ke y ap pral lage moun yo. Y ap pral voye moun yo, pou yo pa tout moun yo voye tounen nan peyi yo. Donk lè m vin la, epi m jwenn moun yo la, epi m gentan fè yon entèvyou avèk yo. E menm jounal ameriken yo ki toujou sou balon, sou labal, yo pa t genyen. Donk lè w rele m nan, m di w, men se sèl la pou vini, e se la ki gen nouvèl la. E monchè, m te sou wout m pral San Antonio, m ta pral lakay, epi yo rele mwen, travay mwen rele mwen, yo di m, a, ou pa ka ale paske pral gen plis zen toujou. M wè Jacquelin Belizaire t ap rele w tou. Jacquelin Belizaire. Li di m rele m, li di m rete la toujou. Donk, kounye a, yo pwolonje sejou la. M ap avè nou la jiska samdi. Jiska samdi. Jiska samdi, donk, n ap mete nouvèl sou mwen. E ou menm, menm ou, si w ka fè deplasman ou vin jis la, donk ou ka konprann enpòtans bagay sa gen pou nou. Alò, fò n fè moun yo konnen pa kantite moun ki lòt bò a. E gen moun ki sou wout toujou, poko rive, k ap rive toujou, ki pa menm konnen sa k pral tann yo. Men yo di kanmenm y ap vini kanmenm paske ou pa janm konnen kisa k ka tonbe pou yo. Donk moun sa yo ap. M panse sipoze gon kanpman ki la pou nou kanmenm jwenn temwanyaj, yon ansanm de bagay. Donk, wi, la s on kanpman. Sa, se ki pase la, moun sa yo wè ki la, yo pral Texas la. Pa egzanp, sa zòt fè avèk yo la, m te anndan nan bis la, yo rakonte yo kote yo prale. L ap pran 6 èdtan pou yo rive Texas. E de Texas etan, se la yo pral nan yon lòt sant ankò ki gen bokou plis fasilite, plis espas, plis akomodasyon. La yo va jwenn yon plas cho, y ap ba yo kabann pou yo dòmi, y ap jwenn kote pou yo benyen, y ap jwenn anpil bagay. La mye pase la pa ka kenbe moun, moun pa ka dòmi la. Pa gen espas la pou sa. Donk sa fè ke yo voye tout sa yo Texas. E lè yo rive Texas, se Houston, se la yo pral kòmanse fè yo menm. Fè kontak ak fanmi yo. Fè fanmi yo, rele fanmi yo, e yo ka fè chwa. Ki chwa yo vle? Èske yo vle al jwenn fanmi yo, e se kamyon yo vle pran, yo vle pran otobis, yo vle pran avyon, oubyen yo vle al apye tou, pa m konnen. Wè, ou bon blag, ou bay ou ri. Donk, bon, se la tout bagay. Men, plizoumwen, moun sa yo ki rive la a, alò, n ap di ke jodi a, gen plis blan. Gen plis blan jodi a konpare a 2 premye jou yo. W ap di etranje tankou chilyen pa egzanp? Etranje, wi, gen chilyen, gen. Non, men m pa t wè blan menm yè mwen menm. Yè pa t gen. Ni avan yè pa t gen. Jodi a m wè plis blan. Sa vle di ke se pa sèlman ayisyen, se pa sèlman ayisyen ki rantre. Gen blan yo tou rantre tou e yo menm tou yo benefisye e lajès, nou ta ka di, sèvis ladwann oubyen ankò sèvis imigrasyon ameriken. Donk yo benefisye lajès pou sa. Donk, vwala. Bis sa ale la. La nou ale la. Bis sa ale Houston? Sa se katriyèm otobis la ki prale la. Pou jounen sa a? Wi, e katriyèm nan k ale la, rete 4 ankò ki pou ale. Jodi a se 8 otobis. Chak konbyen, chak, konbyen moun chak otobis? Chak fwa, depi yo gen chak moun, chak misye pran 35 moun minimòm. Minimòm. E nan m tou di moun yo tou, alò, gon avyon k ap debake o Kap Ayisyen a 2 zè. K ap pote moun avè l. Alò, m pa pale de sa Pòtoprens non, men m konnen gen youn ki pral Pòtoprens e ki pral Okap Ayisyen e li gen moun abò li, se moun ke, egzakteman moun ke otorite yo rapatriye. Kounye a, n ap chache konnen kritè yo, kritè sou kisa yo baze pou yo kite yon moun antre e poukisa yo pran lòt moun pou yo pa pase. Nou te konprann la e fanmi. Wi, se vre, se fanmi yo, plis fanmi Se sa m konstate.